fason. Ou t ap pale de vyolans domestik, wè? Yeah, m t ap pale de vyolans domestik pa rapò a tout kòmsi pale, tout pale anpil k ap fèt semèn sa yo otou de sa, kote ke gen fi k ap denonse sa yo te konn sibi dans le passé, men ki pa t gen kouraj pou yo te pale avan. Se konnya ke yo vin pale. Men, mwen menm, mwen te fè pòs lan, se pa pou m te ka konfime sa moun nan di an. Dayè, m pa konnen moun yo k ap pale an, m pa viv yo, mwen pa kondisip yo, m pa menm moun menm peyi avèk yo. Men kòm m konnen se yon fenomèn ki frekan nan sosyete ayisyèn nan, e jeneralman lè fanm sibi jan de bagay sa yo, ou toujou wè kòmsi menm fanm parèy fanm sa gen tandans a apiye nèg la, sitou lè nèg la pa nenpòt ki moun, ki nèg. So, se nan sans sa ke m te fè videyo an pou m di ke medam yo, se yo k pou defann tèt yo, paske lè w byen gade, lè w se yon fanm k ap sibi vyolans domestik, se ou menm ki ka mete tèt ou deyò, paske menm sosyete ayisyèn nan pa ede w nan sans sa. Men, e, bon, wi, li te vini pa rapò a sa k t ap pale sou dosye atis lan, men se pa ke m te vle pouse yon boulèt dirèk vè atis lan. M te vle sitou pale de sa pou tout gason ki pran plezi nan leve men sou fanm, e tou pou tout fanm kòmsi ki swadizan, ki pè oubyen pa pou nenpòt ki rezon ki pè pale, ki pè denonse, pou m di ke medam sa yo, se yo menm ki pou defann tèt yo. Vwala. Defann tèt yo kijan? Defann tèt yo nan. Ann di, on moun, ok, ann mete l konsa. E, ou menm ou nan yon relasyon w ap sibi vyolans. Ou kòmanse vyolans vèbal. Pa pran m pou egzanp, pa pran m pou egzanp. Non, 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 lè m di w pran pran w lan, non, mete w nan kontèks la makomè. M konnen m konn kiyès ou ye, m konnen sè m, ou pa bezwen manje m kote m ye a la, m konnen. Ou gentan fè tout plim sou do m kanpe la. M konnen, m konnen monchè, a monchè, rat pa kaka grenn nan bouda. M konn sa deja. A monchè, m konn makomè. Ok, mete w nan kontèks, ou kòmanse sibi vyolans vèbal, epi li pase nan ti kalòt, li rive nan gwo kou. Kisa demach lan ye pou soti tèt ou ladann? Pou n fini. Ok, pandan w pale de vyolans vèbal lan, mwen menm, m te gen yon relasyon m ta pral kòm m te gentan kòmanse, se vyolans vèbal lan menm ki fè m pa te kontinye. Paske gen yon jan yon gason pale ansanm avèk ou, li vin fè ou menm ki pa moun sa a, ou vin rantre nan menm liy ansanm avèk li. Mwen te rive yon kote, mwen te santi ke m pa rekonèt tèt mwen. Paske lè moun nan di m, m di, e lè m di, makonpè, m di tou. Epi apre yon ti tan, non m di, a m di cheri. Epi apre yon ti, apre yon ti tan m di, yeah, apre yon ti tan mwen di, bon, pa apre yon ti tan, apre yon de twa semèn oubyen, mwen jeneralman depi yon bagay p ap mache, li p ap rive plis ke 2 mwa. Nenpòt relasyon m rantre ladan l, depi l p ap mache, li p ap fè plis ke 2 mwa. M gentan, paske depi nan tan sa a, m gentan sène tout sa ke m ka deal avè l, m gentan sène tout moun ke moun sa ye ki petèt pa reponn a kritè de kòmsi moun ke mwen vle avanse avèk li. Epi gon bon jou m di non, m pa moun sa. Paske gen de lè m konn fin di miche, epi m al tande tèt mwen k ap di l, m di non, m pa moun sa, m wè moun sa se yon moun ki ka vin fè w pèdi kòmsi mounite w. Egzakteman, mwen tou di kraze kite sa. Men demach la se kisa l ye, Ado? Demach la se dès le départ, on fanm, m p ap pale de ti jèn, paske jeneralman w ap wè se fanm ki poko vrèman gen matirite ki sibi plis vyolans. Tankou lè w jèn, ou à fleur d'âge, sitou si w annafè avèk on nèg ki gen plis laj pase w, ki gen plis matirite, ki gen plis eksperyans pase w, jan m toujou renmen di nan videyo m yo, gason fò pou yo jwe nan may fanm. Depi nan kòmansman an, yo gentan pran fanm nan, yo mete nan koki. Si w se yon bèl fanm, pa egzanp, yo gen dwa di w, oh, ou se yon bèl fanm, fanm sa se pa m, se sèl mwen ki pou sesi, ou se sèl mwen ki pou sela. Epi, yon bon jou, yo gen dwa di w yon move pawòl oubyen fè yon aksyon fizik sou ou, yo fè w konprann ke se pa fòt yo, se pa rapò a sa ke ou te fè, oubyen se pa rapò a jan w te pale ansanm avèk yo, oubyen se pa rapò a manti ke ou te ba yo ki fè yo fè w sa, men se pa kòmsi, se sa, se pa sa yo anvi fè w, epi tou, se paske yo renmen w, yo pa vle kite w. So, mwen menm m panse demach lan, demach lan kisa l ye, se depi w wè nèg la kòmanse rantre nan jan de bagay sa yo avèk ou, y ap fè lespri w adapte, asèpte avèk vyolans fizik e vèbal la pou ou menm kounye a pou antre nan ou menm, pou w ka di non, se pa sa ki yon vi, se pa sa ki yon relasyon. Nou konprann? Paske gen anpil fi podyab ki nòmalize sa. Gen anpil fanm ayisyèn jiskaprezan ki nòmalize yon relasyon avèk vyolans ladan l. Kote ke fi a gen dwa gen yon pwoblèm avèk nèg la, nèg la di l ap kite l epi l di nèg la bat mwen pito. Oh, kèt. Yeah, m konn tande sa, wi, se bon sa. Se te lontan, bon, men, m panse jenerasyon sa plizoumwen, e m p ap di, bon, toujou gen vyolans. E vyolans lan vann nou tou. E, bon, gason fè l, e jeneralman nou, e yo, bon, m p ap di gason an jeneral, paske mwen m pa konn leve men sou fanm, men gason repite pou sa, nan dènye moman an la, ou yon pakèt moun ki tiye moun, eksetera. Men fò m di w tou, e n a tounen sou sa yon lòt lè, men gen de fwa, vyolans lan, fanm fè vyolans sou gason.